Lavi mwen pa t gen sans ditou. Lespri m te nan soufrans chak jou. Mwen pa t konnen kisa k rele lanmou. Chak jou m ap imajine, èske pou mwen lanmou pa t janm egziste? Se depi lè mwen fin kwaze w nan vi m, ou konble tout espas vid nan lavi m, ou satisfè tout dezi. Ou fè m konnen sa k rele lanmou. Lè m bò kote w m pa konn sa k rele grangou. Nan ou mwen jwenn sans lavi mwen. Bò kote w mwen santi m pi byen. Oh doudou. Sanble san ou, lavi m pa t ap anyen. Si se pa t ou, mwen t ap pèdi sou chimen. Mwen pa t ap janm wè kote flè lanmou fleri. Oh doudou. Sanble san ou, lavi m pa t ap anyen. Si se pa t ou, mwen t ap pèdi sou chimen. Mwen pa t ap janm wè kote flè lanmou fleri. Oh doudou. Lavi mwen pa t gen sans ditou. Lespri m te nan soufrans chak jou. Mwen pa t konnen kisa k rele lanmou. Hey, kòman nou ye? Nou byen wi, e ou menm papi? Anfòm? Wi. E tande non, yon moun ki pral pase pran sa nan men nou. Kiyès? Depi l vini l ap frape, l ap di sa l vin chèche a men m pa bezwen li di l. Epi tou sa l ye papi? Men non, m granmoun timoun. Yon bagay mwen sot chèche pou yon moun, so l ap pase chèche l, depi l pase la m ap di se de pitit fi m yo k ap ba li l. Ebyen ok, vide l non. Ok. Epi mèt la, m wè w cho, e pa vre? Chak jou toujou ap di m cho, e m pa wè m cho, sa m fè? Se sa. M toujou ap di w cho, ou pa cho, e pa vre? Non, m pa cho. Ou menm ki pi piti, e pa vre? Fè atansyon. Ou wè jou m nève. Humm. Ebyen ok, papi m te gon bagay pou m di w wi. Sa l ye la? M te gon bagay pou m di w. Sa l ye la? Konsènan telefòn yo te sezi m te fè. Poukisa? Non, m just pa nan sonje. Nou konn nan konje? Wi, yo bay konje wi. Alo? Alo? Oh, apa apèl la koupe. Oh, sa k vle fè sa? Humm, genlè papa l ki pran telefòn nan nan men l. Ah, ou gentan wè sa, nèg sa tèlman jalou. M ta renmen gon papa tankou l mwen menm. M konnen w t ap fè l mache SS. Li t ap jwenn avè m mesye sa. Li pran timoun yo l sere yo nan kay lè fini li pa vle gen timoun yo menm nan telefòn li pa ka ba li. Men fò w konnen se tifi yo ye tou. E alò? Ki mal ki gen nan sa? Enben, al pou papa pou ka met nan bòl li. Enben talè m pral lakay nonm nan wi, m pral wè l. Sa w panse ou prale tou? Ben n ap ale wi. Oh, ou pa pral fè yon aye lakay la? Ou pa pral. M pral amize mwen, m al pale ansanm avè li. Enben ou konnen se ou menm ki pou fè manje nan kay la donk. Oh, bòn ou ye? Oh, kòman se bòn mwen ye a? Oh, mwen pou fè manje pou ou. Enben wi, ou pou fè manje nan kay la. Ou konnen m pa renmen fè manje, depi m fè manje, m pa ka manje. Ou wè jan m sexy? Ey tande non, fè yon fason pou mwen e mete yon ti dlo pou mwen m pral benyen, prepare rad mwen m pral travay ok. Li pa pran telefòn li? Kòman? Telefòn yo. Ey, ey ranje pye w. Elda, m santi w dwòl e pa vre? M pa dwòl non. Men papi ou pran telefòn e pa pou dat ou pa janm ba nou. Sa k te achte yo ba nou? Te mèt sa. Epi, m pran yo, m ap ba yo lè m vle. Ebyen ok Melda kite lè papi deside a l ap ba nou. Mwen telefòn yo m bezwen. Tande sa sa m ap di w. Telefòn yo. E kiyès ki granmoun isi a? Mwen menm oubyen ou menm? Mwen. Tande, wè yon bon lè w ap enève m ap vlèk nan bèk ou. Mezanmi. Èske w tande sa m di w la? Wè. Ebyen ok Melda bay vag ok. Epi prepare rad mwen m ka al travay ok. Dakò. Fò n al detann nou pitit, pou n al pale. Ebyen ok, ebyen nou pral kote pita, paske solèy la cho la, nou poko ka mache pitit. Ebyen ok. Ebyen ok dakò. Dakò. di m bezwen w wi. Ou te di m bezwen w. Men mwen. Men chita. M ap kalme pito. Ok. Konsènan de bagay. Premyè la se konsènan telefòn nan. Dezyèm nan se konsènan yon relasyon amourez. Vrèman? Relasyon kisa? Amourez. Amourez. Amoureuse. M pa prese ankò non. Ou jwe relasyon amourez avèk kiyès? Pa yon moun non, jis yon konsèy m t ap mande w. Yon konsèy m ap mande w. Pale non. Poukisa ou pa pale nou, ou pa di nou ki avantaj epi ki enkonvenyan ki gen nan relasyon amourez? Paske chak jou m wè w ap ba nou konsèy ou pa janm di nou ki avantaj e ki enkonvenyan tou, jis pou nou te ka fè plis prekosyon. Vrèman? Anfèt, nou bezwen konnen. M bezwen konnen, m pa konn konbyen tan. Sa vle di nou bezwen konnen, nou gen yon ide. Pa yon ide non, men si nou wè yon zanmi nou ap pale de relasyon amourez epi nou pa konn anyen, ou konnen ke sa ka koz ke nou fè yon erè pi devan. Pa gen pwoblèm. Men kilè yon relasyon amourez bon? Une fwa ke ou tèmine lekòl ou, ou tèmine inivèsite w, w ap travay, w ap fè lajan, sa yo rele kòb lan. Ok? Donk, lè ou rive nan yon lè ou bezwen gen mennaj, ou gen mari, respè a ou sipoze chèche l ou menm an swa. Lè ou fin gen tout sa m di w la, ou wè nèg ou pral genyen an, m pa gen pwoblèm ni se gason, nan tout sa nou pral antreprann ap gen envestisman, anyway l ap toujou bat pou l mete 60 pousan ou menm fò w ka mete 40 pousan. Men m kwè yon relasyon ka bati pandan ke ou nan ekòl klasik, pi nan inivèsite. Sa pral depan de fason relasyon an konstwi a epi a kiyès ou antame relasyon sa tou. Tout moun menm moun men tout moun pa menm jan. Mwen pa renmen e m pa gen moun k ap pa ansanm avèk mwen men mwen gen zanmi m ki nan relasyon jis pou mwen si m te ka ba yo yon konsèy pou yo pa rive nan relasyon amourez. Ok. Men kòman ou kapab resevwa yon echèk? Men kòman yon echèk kapab vini? Lè ou nan lekòl klasik, ou jwenn yon jenòm, oke, ki fè ou tonbe damou l, ou renmen l, ou renmen l, ou renmen l twòp. Nenpòt sa l di ou se sa. E se si, depi ou damou, nenpòt sa moun nan di ou fè, w ap oblije fè l. Se vre, depi ou renmen avèk yon moun, mwen menm mwen se gason tou, m te pase jènjan. M te pase jèn gason e m te pase plizyè mennaj. Ebyen, e pafwa ou gen yon mennaj oke, l ap rive yon lè l p ap ka rete, l ap bezwen pou satisfè l. E l ap bezwen kò w. Satisfè l nan ki sans? A bon? Ebyen, an e mo l ap bezwen fè sèks avè w. E yn fwa ke li fè l avè w, oke, len pa pwoteje lòt, Ok ou vin rive ansent. Di m sa w vle. Valè w bese. Ou vin pa gen menm valè a nan sosyete a. Anfèt, si w ale lekòl, ou tèmine etid klasik ou alè, ou antre nan inivèsite alè, ou fini alè, tout sa w fè, ou fè yo alè, anyway ou mèt kwè m, w ap rive byen. Men la, ou tande tout sa m di avèk Nanda yo, e pa vre? Men papi, e pa konsèy w ap bay? Ah bon? Wi m ap bay konsèy. M wè w la w ap plenn, w ap plenn, ou pa janm pale. M ap tande konsèy ou yo. Ebyen, m pa bezwen konnen. Ou wè jan m leve a pitit mwen p ap leve konsa. E se si m ap travay di, soti bonè antre ta. E jou ou yonn nan nou ta pran tèt kase nan lari a chak jou avan m al travay m pale avè nou. M ta tande nou nan meli melo e kounya m tande gon afè bagay krèy k ap pale. Enhen humm m tande gon afè bagay krèy k ap pale e pa gen lòt moun ki fè l e jèn timoun. Krèy? A bon? E poukisa w rive jiske la? A bon? Paske w se jèn timoun, m wè w pi tèktèk, veye kò w. Ah, paske m pi tèktèk, ou panse tout sa ka rive. Wi, ap rive menm. E fèt atansyon. M voye w lekòl, m pa voye w ale nan sesi, nan sela, nan meli melo moun. Èske w tande sa m di w la? M tande m, men gen de bagay ou di ke m pa dakò avèk yo. Kisa m di la w pa dakò la? W ap di se lekòl nou ye. Dakò men da bay vag. Ki bò nou ye? Nou nan inivèsite. Epi? Men nou ka renmen anplis. Ah! Bon. Kisa m sot di la a? M pa di w konsa se kilè renmen bèl? Kilè l bèl? Se lè ou fini avèk inivèsite w ap travay. Ou ka bay tèt ou, se lè sa ou granmoun. Epi fèt atansyon. Ou wè m pa anvi leve men sou nou. Ou wè jou m leve men sou nou l ap dwòl pou nou. Ebyen ok papi bay vag e telefòn yo te Chak jou se yon kesyon de konsèy. Ah bon, se yon kesyon de konsèy ou pa vle pran l ou menm. Epi m di w sa fò cho a la fò frèt. Èske w tande sa m di w la? Bay vag, papi e telefòn yo. M ap bay yo wi, poukisa? Sa, bon, ok, lè m sot travay m ap bay yo mwen menm. Bon, poukisa ou ka ba nou yo kounye a, jis m bezwen fè yon rechèch. Pa gen pwoblèm. Wè, men yo. Men. Yo ka met fanm nan yo. Ou pi cho, e pa vre? E chak jou m di w sa. Ban m telefòn nan non, m bay Landa pa l la. Pa gen pwoblèm. M ap ba ou l. Men. Mèsi. Ebyen ok papi, pase bòn jounen. Pa gen pwoblèm. E pa bliye non, e y ap pase chache bagay la nan men nou la, ok? Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. N ap wè pita. Dakò. Wè. Ok. Bòn jounen. Dakò, mèsi. Medam. Kòman nou ye menm medam? Nou la wi. Kòman nou? N ap swiv. Chita non. Oh, oh. Ou studio kounye a ou pa? Ki bò sa? M ap met may. W ap met may. Sa vin gon mòd, sa vin gon mòd. Tout jounen sou konsèy, konsèy, konsèy. Diskou entèvyou wi. Ebyen se nòmal pou l ba nou nouvèl. Ou konnen jèn kou ya tèlman pa bon. M konprann li men. Papi sot bay yon entèvyou la 5 è de tan. Ou tande sa l di w? Ou pa dwe renmen nan lekòl klasik. Nan inivèsite. E mwen menm ka tou. Oh! Sa m konnen. Kot papa sa yo soti? Paris de nos jours. Mwen pou l ta jwenn pou pitit li. Men sa m konnen w detay. M detay. Mezanmi, m ka konprann, m ka konprann li donk. Jan li ye ansanm avèk nou, men m pa wè poukisa l oblije pran nou li sere nou nan yon kay, menm soti nou pa ka soti. Se sa k ap fè nou bon timoun. Men sa m konnen. Ala menm m pa bezwen sa konsa pou yo la. En en, pa rive la. W ap konnen dlo koze li gouve. En en, pa fè m bagay sa non. Te konn bagay la fè sa. E ou menm Flò, chat nan lang ou, m pa tande w. M pa pale non, m kite nou ka fè diskisyon. Ou kite nou ka fè diskisyon. Ou pa wè m gen rezon? Wi, m wè w gen rezon wi. E menm nou menm nan ye. E menm nou menm. E alò? Antouka, sa nou pote la, sa nou pote? Anyen non. Nou te jis vin wè. An palan sa, sa k te pase menm, mwen apèl la koupe. Mande madanm sa, kòm se li k t ap pale. Paris te sezi telefòn nan. Oh oh, men zen. He he, sezi tou? Jan nou tande a. Talè al ba nou la. W ap fè m ri. Ou pa fè m anyen. Non. Sa pou m te fè, ou seryez? M pa pran sezi yon telefòn koz w ap pale. Epi sa k pi rèd la, jodi a. Jodi a la. M pa t tande non, kisa ou te di m nan telefòn nan, kisa ou te di m? Oh, pitit, m wè Kiki, li di m ke Kenny mande nimewo telefòn ou. Kiyès ki Kenny an? Kenny? Ou pa ba li l? Non, m pa ba li l non. Oh, Kiyès ki Kenny an? M pa raple m. Li pa wè kiyès ki Kenny an, medam. Ou pa wè kiyès ki Kenny an? Ou pa chonje ti patnè ki te, ou te fè prezantasyon ansanm avè l la? Nan fakilte a? Sa ki te kenbe men w, ou t ap gade l nan je l, donk. Kou foud sa m pa ka bliye l. On kou foud wi. Non. Ah, ok, mwen raple m. Sa pou l fè nimewo telefòn mwen? Sa m konnen. Ou byen renmen nèg la. Ou fè Kiyès mwen renmen? M pa menm raple m de moun nan epi mwen. Ou renmen nèg la ma chère, pa vin fè kapris la. Konsa yo renmen moun? Ah, bon. Pa bay nimewo telefòn nan non, paske papi m gentan sezi telefòn nan, fwa sa a. Li pap ban mwen ankò non. Pa bal nimewo telefòn mwen lèm rankontre avèl nan fakilte a sim gentan ma pale avèl ok. Sim gentan. An palan pitit, m wè jan m wè Kiki ap pale a fò di l gon ti lèy pou mwen wi. Waww. Talè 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 talè. Ah pitit. N ap pran tout. Tout clean yo nèt? Kòman tout clean nan? M pa ladann non. Ou pa ladann. Ou mèt pran plas la. W ap se premye w pale. Ah, m pa bliye lòt la non, chak m ap dòmi donk mwen. Se pwoblèm sa m gen avè nou an, moun pa ka di anyen, Quelle belle histoire. Oh, men si m renmen nèg la, donk m pa ka kache bagay la, m renmen nèg la. Epi toutan, lè se yon nèg donk, li nan fason m, m renmen jan l ye, donk li sanble gen, Men nan sans li sanble gen money. Ou gentan gen nimewo l? Poko gen non, donk se sa m te bezwen pale avèk nou la wi, avèk Flo, di Tcheke Flo, Flo ap fè w jwenn nimewo a rapid. Manman baz sa m konnen. Flo, fò w fè m jwenn nimewo nèg la wi. Fò w jwenn li cheri, pa enkyete w. Paske fò m fè nèg la depanse. M gen yon bagay pou m di w tou wi. Sa l ye la? Ou konnen se an Ayiti nou ye? Ou konnen depi yon fi renmen yon gason, yo toujou panse se yon lòt bagay. Je m'en fiche moi, je m'en fiche. M konn sa. Je m'en fiche. Ok. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Li renmen nèg la. Li di li vin dirèk sou li. Li pa janm ap fè kapris. E alò, e si se konsa m ye, sa pa rele kapris. Se pou bò kot papa l. Se toujou menm renmen an. Hein? Se toujou menm renmen an. Gason renmen fi a, li vin koze, fi a renmen nèg la, li vin koze. Se sa m konnen. Ou mennen w vin, e ki pwoblèm ki gen nan sa? E ou menm, ou pa wè grenn pa w la tou? Ah, m poko wè l. Chache toujou pran Kenny, paske mwen menm nan ti gason sa m pa ka wè. Ou renmen Landa, pa fè kapris, gade zye l, ou gentan wè zye w gentan di ke w renmen nèg la, gade. Ou renmen gade, gade. Ou konn ki kesyon m poze Ba l nimewo telefòn mwen non, ou pa byen avè l. Se kesyon de amoureuse. Li t ap fè entèvyou. Talè, sa l te di menm? Lè nou te rive nan fakilte an, sa w panse? Sa vle di ke n ap swiv tout sa papa nou di nou? M panse se nan 40 an l t ap di pou nou renmen wi. Lè l vle a. Landa ap tann 40 an. Ok. E ou menm ou pral di jenòm nan ke w renmen? Ou konnen papa nou donk. Li jalou donk. M pa t pale konsa. Epi tan nou gen chans, nou toujou vini lè l pa la. Ou konnen, m pa di nou siye men nou nan pòt la, non. Non, nou p ap di yon bagay konsa. An palan timoun, donk, nou pa òganize anyen menm, menm ti aktivite pou nou soti. Sa w di m la? Oh, m anvi soti, m anvi al detann mwen. Nou pa kapab fè sa. M anvi fè sa. Mwen p ap ka soti. Bon, dakò. Li pa janm ap fè estipid. Li mèt anvi ale, l ap fè estipid. Li dakò l ka ale. Sa k fè sa m pa ka ale? Ebyen, sa w panse? N ap fè yon plan epi n ap bay papa yon ti manti. Kisa m fè ankò? Ebyen, n ap planifye sa mwen ak Flo. Kòm se nan manti l kwè, m ap kontinye ba l manti. Wi, men se nòmal donk li kenbe w di. Se nòmal donk si l te alèz avè w epi ou t ap di l ke w ap soti, pa t ap gen pwoblèm, ki mal ki gen nan sa? Bon, ou pa konnen teknoloji avanse? Sa m konnen. Wè la, degaje nou, prepare, konnen m ap la. Mwen p ap la. N ap fè plas pou ou, wi. Wi, fè plas pou mwen, m ap la. N ap vin ak yon grenn pou ou, wi. M pa anvi ale nan ti tèt soti sa a pou kò m nan. An kiyès ou anvi al la? Fò m gen yon moun avè m, donk mwen prale nan pisin nan anvi ale pou m ka fè laplanch. Se gwo koze. Sa mwen genyen. Fè rechèch nimewo telefòn nan. Premye fwa nou tande l? Premye fwa nou tande l? Li ka fè w jwenn li. Wi, premye fwa paske m pa konn avè l deja. Men, èske w panse nèg la gen kòb? Bon, jan m wè li a, l pa gen kòb wi. Si l pa gen kòb. I'm so sorry pou li. Si l pa gen kòb, w ap lage l atè? Oh, sa m ap fè avè l cheri? Li pa gen achte chan la. M espere l ap gen kòb. Oh, m espere sa tou. Flo ka fè w jwenn nimewo telefòn jenòm nan paske se menm yo menm nan yo. Epi Flo jere sa pou li, jere sa pou li. Wè sou sa wi, li sou sa. Mwen trè sou sa. M te gentan di sa, donk Flo se kouzin mwen, li nan menm kay n ap viv, donk Flo konn gentan konnen tout bagay nèt. Flo konn tout bagay. Ok, plenn m ap plenn. Epi chache youn pou mwen tou wi. M ap chache youn pou w cheri, ou konnen m bon pou sa. Malgre maten an papi pale konsa ansanm avèk Oh mon Dieu, de ki bagay papi w ap pale la? Papi, papi, papi. Oh mon Dieu. Yo mèt tou sòti al jwenn yo wi, yo pa gen moun nan. A papi m ap rete. Bèl repons. W ap rete a papa w? Non. Lè lè a rive, men lè a poko rive. Mwen kilè l ap rive la? Ann kontwole. Kilè? Di jenòm nan pou mwen konsa pou l sispann mande w nimewo telefòn mwen paske m p ap ka ba li l, koz li menm telefòn mwen sezi e papi ap pale di ansanm avèk mwen anndan m bagay sa non. M ap ba li l kanmenm. Ti kapris k ap fèt. M ap bloke l. Kòman pou bloke l la? Ou konn poukisa l bezwen l? Li mande l ou pa konn poukisa. M gentan konn poukisa m pa timoun piti oh. Sa se L ap fè ti kapris. Ti kapris mwen menm m deja di Flò pou l ba li l. E m vote. Telefòn pa nou. Lè l ba li l nan dam, aprè se pou w pale avè l. Ou deja renmen nèg la. Nou mèt fè wout la wi. Nan, ou mete nou deyò lakay nou. M pa mete nou deyò non. M pa gen dwa janm vin lakay ankò ma chérie. Nou mèt ale. Nou de tay konsa, gade, toutouni w ap mache. E alò, ou gen pa konn nan ki tan w ap viv la menm. M pako konnen non, fè m konnen. Mon Dieu. M ale tande. Ale. Ou p ap jwenn mwen lakay mwen ankò, ok? W ap tounen. An an, sa m ap vin fè? Ok, bye. Lavi mwen pa gen sans ditou. Lespri m te nan soufrans chak jou. Mwen pa konnen Ok freo. Bonswa papi. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? An mwen, kòman aktivite yo ye? Kòman jounen w te ye? Trè byen. Ok. Kote mèt la? Li sòti. Kote l ale? M pa konnen non. Kòm m kite w la mèt la li sòti ou pa konn kote l ale. Men m pa ka anpeche l sòti non. Ou pa ka anpeche l? Kòman ou fè ou pa ka anpeche l la? Paske lè m pale avè l li p ap koute. Bon m ap tann li vini. Pou m konnen èske se mèt la granmoun la oubyen mwen menm. Lè fini tou, ou pa gen rezon. Pou m kite w la avè l ou pi gran ou dwe kòmande mèt la. Mwen pa ka anpeche mèt la sòti. Ou ka enpeche l, bon m di w ka enpeche l ou di m non ou pa ka enpeche l. Bon men ou menm w ap pale a mèt la l pa okipe l. Ah bon? Ah menm mwen menm m ap pale avè l, li pa okipe l. M pral wè sa. Ebyen ok, tann l vini m a mete l kote l te ye. M ap konnen èske se mwen granmoun isi a oubyen se mèt la. Ebyen, tann lè l vini m a pale ansanm avè l. M ap konn sa. Alo. Papi men mèt la. Ah bon? Se konsa? Se pa anyen non papi. Kote w te ye la? Se pa anyen. Se pa anyen? Non. Pa gen pwoblèm. Wè, apati de jodi a m ba w lòd. Depi se pa mwen k otorize l pran pòt lan la, li pa gen dwa pran pòt lan la. Vin ba li. Kote w te ye? Hein? M pa t kote. Kote w te ye? Gen lè panse m konn nan frekan a timoun. Epi dènye fwa w fè m sa. E, a bon, a e si ti rès te telefòn nan sa ye pa vre? Bon papi sa deyò a gen. A bon? M pa ka soti. Sa deyò a gen? Ou pa menm mande m ki kote m soti. M pa bezwen konn konnen non. Mwen m se la m kite nou. M pa ba nou zanmi ni k ap vin la ni k ap vin dis ni k ap vin dat la. Men papi fò m ka fè ti soti tou. Pa di m sa, kay, pou kisa m peye la? Sa k fè nou pa ret la? Nou pa gen televizyon la? M pa peye kouran chak mwa? Ok, ok. Epi wè ou k pi gran. Ou menm ki pi gran. Wè m kouri a bòt li jodi a ou menm rete. Ebyen ok. Fò pale dou lè m pale avè l fò l koute m. M pa di w yo k pi gran? Ok. Èske mesye a te pase pran bagay la la? M kwè sa wi. Ebyen ok. Dakò. Oh, freo. Sa k gen la menm? Nano. Pa non. Pou news nou gen pou ou la a tou frè? Men kase bèk nan men. Sony. Sa k pa? Bon bagay yo ye menm. Ah, men ou konnen. Mwen te al Pòtoprens. Te gen matant li malad men. Pale ak yon seri bagay, mwen t al lopital, bon, mwen te fè kèlke jou dèyè a. Fanmi li fèb ye. Mwen tounen konnen inivèsite a fòk m reprann inivèsite a ankò bagay. Bon pwoblèm wi freo paske nou pa tande w, nou pa gen kontwòl ou menm. Sa te vrèman frape nou wi. E sitou dèyè a pa tèlman ok menm. Bon sitou dèyè a pa bon menm. A chak fwa m moute sou rezo sosyo la m pa jwenn bòn nouvèl menm non. Bon ti mesye, se pa fòt mwen, telefòn mwen te pèdi, men lè m ap vini an, bon, m achte yon telefòn m vini kanmenm, panse ke m ap rejwenn nimewo nou mesye, pou nou pale ki fè m pa t gen kontwòl mwen lè m dèyè a mesye. Ya, pa di m se pran yo pran telefòn nan sou ou non. Bon, m pa ka di se pran yo pran l. Pandan m ap desann machin nan, bon, m bliye telefòn nan nan machin nan. Enben yo pran l. Yo pran l. Ou bay piyay. Konsa m panse gen yon fason w te ka jere sa tou paske konnen sa pa t ap vrèman pote nou byen men yon minit te ka mande ou te ba nou bri kanmenm. Mesye m pa kache pale nou. Tèlman gen pwoblèm dèyè a, M pa gen okenn nimewo Petèt menm, mesye. Petèt nou ka konprann sa. Se yon kesyon de kidnaping menm. Apropo de sa mesye, kijan woulman yo ye mesye? Bon, se yon timoun ki t ap mande pou nou. Ki t ap mande pou nou? Wi. Kiyès li ye menm? Li mande pou ou. Ou gen kèk ti zen m santi k ap bouyi. De kisa? Antre medam yo ki nan inivèsite yo. Paske lotrejou, mwen te rele Flò pou m te ka pran nimewo Nanda pou Kenny. Epi, nou fin pale konsa, gen yon demwazèl, m kwè se Roby, li mande m nimewo w. Bon, kiyès ladan yo? Ou konnen se plizyè, m pa raple vizaj yo, ou konnen nèg pa t la. Se Roby. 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 M pa raple m non. Demwazèl ki te mete wòb lan, m kwè se li menm tou ki pi zuzu nan medam yo tou. Demwazèl ki te mete wòb la? Ya, li menm. Se moun sa yo ki nan sans mwen menn. Se de fi sa yo m bezwen. Ou tande Kenny? Maestro, w ap poze papa. Non, se serye menn. Mwen se Sony rive nan sans li tou. Ah, e sa k fè nou te pè pou Pòtoprens lan tou a wi. E paske nou konn ki nèg ou ye papa. Nou konnen. Fò poze maestro. Te gen pwoblèm, se pa sa m t ap jere moman sa yo. Ah, ebyen ok frè m. Kòm se mwen menm li te mande l, kisa ou menm ou panse m dwe fè? Paske se ou menm m t ap tann vini pou m ba l nimewo a. Si toutfwa w dakò, byen ke m konnen w ap dakò. Ah, monchè, men. Yon bèl konsa menn pou pa bal nimewo m menm. Ah mesye, bal nimewo m, pwochèn fwa l rele w ankò. Koupe bèl. Aprè sa Kiki, m panse fò pa jere sa pou misye men Sony fò fè atansyon tou paske w konnen bagay yo kòman yo ye. M panse nou fenk tèmine etid klasik nou, nou fenk antre nan fakilte gen bagay Fòk nou pa twò aktif sou yo tou. Menm ke tout bagay gen lè pou jere yo. Konprann sa m di w la? Men fò ou pa kite medam yo pote w ale jis pou nou pa gen lakin avè sa ke nou vin aprann yo. Bon, nou toujou ap di Sony sa tou. Sa vle di, pou nou regle de bagay seryez, gen de bagay fò nou jere. Sa vle di fò nou pa kite fi pote nou ale. Konnen nan laj nou ye la, granmoun yo souvan di se laj foli. E m toujou di nou sa, sosyete a se nou menm y ap tann. Bon, kòm ou di m jere sa pou ou, m ap jere sa. Epi tou Kenny, m pap pran sa nan men w tou. Imajine w, demwazèl la, Nanda, ou pa gen yon ti je pou li? Gen de bagay m pap pran nan men w. W ap jere afè pa w, kite m jere afè pa m tou. Chè wi, men m gen yon fason ke m prevwa jere bagay. Men se pa renmen ke m pa renmen l. Men m ap jere tout bagay, sa vle di tout bagay gen lè yo, tout bagay gen espas de tan pou jere. Ou konprann sa m di w la? Ok. Bon, antouka mesye, pou m pa di ke la fête commence, antouka m swete nou pa mal pati. Ok. Ebyen ti mesye, sa n ap fè, kòm mwen menm m pa t vin pou rete, m te pase wè nou, m fè nou yon kout men pou m antre nan vil la. Ebyen, n ap pale. Bon, antouka, pa gen pwoblèm non freo. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm mesye. N ap pale. Ebyen, pa gen pwoblèm non freo. Ya, ok. Bon, maestro, m kontan epi Ok, m vrèman kontan. N ap pale. Ok. Jere nimewo a pou mwen. Ya, m ap fè sa. Pridan wi frè m. Pa gen pwoblèm patnè. Ok men. Pa koupe wi frè. Ya. Kòman w ye? Sa fè lontan Roby. Sa fè la menm? Apèn m sot wè a Kenny, epi bon, m ap deplase m al lakay mwen, konsa m ap rantre la. Ok, se pa ou menm ki nan fakilte a? Wi, se mwen menm. Oh, a m pa janm wè w. Konnen, m te gen yon ti pwoblèm, m ap Ok, m mande timoun yo pou ou, donk, m te lè m mande yo nimewo telefòn ou, donk. Ah bon? Felisitasyon. Konsa, yo sot koze avèk mesye yo, bon, yo di m sa, bon, apre yo te di m yo te ka mande nimewo. Bon, m pa konnen si sa ap deranje tou. Èske ou te ka ban mwen nimewo li? M panse ke m ap di nèg yo, yo pa bezwen fè rechèch la ankò. Non, sa p ap deranje m. M pa gen pwoblèm pou sa. Mèsi. M toujou wè w, nou twa, donk sa k pase ou menm? Ou pou kò w? Bon, ou konnen se kote nèg yo m sòti, m sot di sa talè a. Se ale m prale kounye a. Sòti m la konsa tou, Men antouka, m pa gen pwoblèm non si w pran nimewo telefòn paske. Wi, kòm ou mande m nimewo telefòn mwen, donk m ap ba ou l, konprann? M ap ba ou l, men di. Men li. M kontan wè w, petèt n ap pale plis. M kontan wè w tou. Dakò, mèsi. Dakò.